Bonswa Ayiti, bonswa Petit Goâve, bonswa lemond. Non mwen se Nesly Crib, Tonton Richcad Crib di Ricardo Crib. Se avèk anpil tristès mwen ap adrese Ayiti, se m ap adrese Tigwav, m ap adrese lemond. Jodi a sa fè anviwon 4 mwa depi ke Ricardo mon neveu nous a laissés. M vle pwofite okazyon sa a pou mwen remèsye tout moun ki te asiste nou depi nou te resevwa kado de Jerry Leconte le 25 desanm 2022 an. Jerry Leconte avèk akolit li yo te asasine Ricardo devan kay granmè li. Se te yon kado ki te touche tout fanmi Crib, tout fanmi Fab e tout zanmi nou. Nou te espere ke se ta kab premye, dènyè kado nou jwenn pou ane 2022 a. Men malerezman, sa n te espere a, se pa sa li ye. 30 desanm, nan lopital Mibalè la, Richcad Crib di Ricardo pou lèzentim rann dènye soupi l. Pou bokou, anpil moun ki nan Tigwav panse ke nou, se te yon fake. Sètadi Ricardo pa mouri. Jiskaprezan, yo panse ke Ricardo pa mouri. Nou panse ke li te nesesè jodi a pou ke nou pran lapawòl pou nou di Ricardo bezwen jistis. Lafanmi Ricardo bezwen jistis. Yo di ke lajistis soulève une nation, men an Ayiti c'est le contraire. Les avocats, c'est défenseurs des veuves et des orphelins. En Haïti, c'est le contraire. Ricardo assassiné le 25 décembre 2022. Se depi a 8 è di maten, nou pa ka jwenn yon jij de pè pou al fè konsta. Li tèlman vrè ke komisè polis la, Mesye Bellamy te afime li e konfime l ke a chak fwa li bezwen fè yon pèkezisyon pou l arete Jerry Leconte, men l pa janm jwenn yon jij de pè disponib. Jiskaprezan, Jerry Leconte, li la bel et bien aux yeux de tout le monde à Petit-Goâve, protégé par la justice de Petit-Goâve. Des grands torians, des grands businessmen, li pwoteje. Alòske nou menm fanmi an, nou an dèy. Zanmi fanmi yo, nou an dèy. Yè, c'est sûr, Jerry Leconte t ap fete anivèsè li lakay li. Li chanje baryè lakay li. E li bel et bien pwoteje par la justice de Petit-Goâve. Nou te fè apèl avèk DCPJ pou ke yo kapab antre Tigwav paske gen anpil polisye au sein de commissariat de Petit-Goâve ki se enfòmatè Jerry Leconte. Ni nan aparèy jistis lan, ni nan lapolis la, se la menm choz. Nou te mande CSPJ pou ke li fè yon entèvansyon, puiske laparèy jistis de Petit Goâve est pourri, li kowonpi. Men malerezman, la voix de la famille Crib et d'autres familles victimes de Jerry Anderson Leconte, ebyen, yo pase revandikasyon pa nou yo, oubyen jistis nou mande yo sou nan fatra. Men nou p ap sispann mande jistis pou moun Jerry Leconte akolit yo tiye Tigwav. Se vrè ke n ap mande jistis pou Ricardo, mon neveu, men n ap mande jistis tou pou tout moun ki viktim de Jerry Leconte a Petit Goâve. Aparèy jistis la gratifye e planifye son retour dans la ville, sans pitié pour les familles en deuil. Haïti, l'unique pays où l'action criminelle est récompensée. Jerry est bel et bien dans la ville, planifier l'assassinat de tous ceux qui lui paraissent gênants, qui ne soutiennent pas ses actes et qui exigent justice à ce stade de criminalité. La famille Crib, tout en étant victime, cherche désespérément justice et réparation dans le cas de l'assassinat de Ricardo Crib, ce jeune journaliste lâchement abattu sous l'œil complaisant de la justice. Kado 2022 an, kado de Nwèl 2022 a, kado de premye janvye a te rive sou nou byen avan premye janvye a rive. Nou reklame jistis ankò yon fwa. N ap mande ke lajistis ayisyèn, le DCPJ, le CSPJ, yo jete yon koudèy, yon koudèy an pwofondè de cette ville dont mwen fèt. Nan 21èm syèk sa a, li inadmisib, inakseptab pou ke nou ap kontinye pataje nan sa yo rele kriminalite e la kòripsyon. Mwen vle pwofite okazyon sa a, non sèlman pou m mande jistis pou Ricardo, men pou tout lòt moun ki asasine. M ap voye senpati m bay tout moun ki lachman asasine, ke a Petit Goâve e lòt kote nan peyi a. Nou konprann doulè a paske nou pase ladan l. Nou pase ladan l. Nou viktim. Men toujou rete kwè ke lajistis ap prevèl nan tout peyi. Se lajistis e lapolis ki ka stope tout sòt de kriminalite e la kòripsyon. Nou gen lontan n ap plonje ladan l. Mwen espere pèp ayisyen, sitou lè Souloukwa, lè Souloukwaz, nou ouvri zye nou pou nou asire ke nou pa vle kontinye nan sa. Se pa yn kesyon de Nesmy Crib ou Ricardo ou la famille Fabre, la famille Crib, se yn kesyon de peyi. On nous voit mal dans le monde. On nous voit mal. Le reste du Sud nous voit mal. Lè yo Tigwav, yo ap pase Tigwav, kè y ap sote. Mentnan, kesyon nou ta renmen poze, piske lajistis de Petit Goâve, ebyen, pa asime responsabilite yo, èske ou vle nou antre nan dinamism pou nou fè tèt nou jistis? Etanke moun ki zanmi lalwa. Bonswa ankò tout moun, se byen malere ke yon pwoblèm teknik, e nou t ap kontinye voye mesaj yo, men pou yon rezon ke enfòmasyon son yo pa sòti. E nou retounen ankò, piske nou twouve ke nesesè pou ke nou adrese non sèlman avèk peyi a, avèk Tigwav, a lemond. Donk, nan okazyon katriyèm mwa lanmò de Ricardo Crib, e pandan ke nou nan lapenn, e nou nan lapenn, zanmi nou, fanmi nou yo nan lapenn, men, e Anderson Jerry Leconte, lakay li ap fete, chanje baryè lakay li, eben, jistis la, eben, fè, anfèt, desann chapo ba devan Jerry Leconte, kòm li te di l deja, pa gen moun ki kapab arete l, li se yon tou pwisan. E nou rete kwè vrèman, nan jan li aji, jan tout gwo biznis nan Tigwav, e tout gwo avoka, anpil gwo kabinè, nou di gwo kabinè paske yo panse yo gwo kabinè, men nou kwè se moun sa yo, se moun yo lèd anpil, lespri yo, kè yo nwa anpil, eben yo ap sipòte misye jiska sèt prezant minit ke m ap pale. Men m twouve ke se, anfèt, yon neglijans de Leta ayisyen an jeneral e ki pèmèt ke Leta de Petit Goâve ki ta dwe la pou pèmèt ke, eben, malere, malerèz jwenn jistis, piske se sa Leta, se responsabilite de Leta. Nou ka konprann ke nan yon peyi ki gen Leta, eben, lajistis e lapolis, se yo ki, anfèt, bwa, eben, serye ki pou pèmèt ke yon peyi, anpeche peyi a antre nan kòripsyon, nan kriminalite. Men malerezman, jistis ayisyèn nan pa asime responsabilite l. Nou rete kwè, nan yon ti tan pa twò lwen, pèp ayisyen an kapab fè de chwa pou ke les juges que nous avons, que nous aurons, assume ses responsabilités pou redrese nasyon sa a nan yon lòt direksyon pou pèmèt ke aux yeux de tout le monde, Ayiti repran plas li. Nou nan enjistis, nou nan tout kriminalite, nou nan grangou, ebyen tout sa k pa bon yo sanble avèk nou. Èske vrèman se sa li ye? An reyalite non, se paske les choix que nous avons faits, les juges que nous avons, les policiers que nous avons, ils sont tous responsables et corrompus. Nou espere ke pèp la kapab ouvri zye l pou asire ke, anfèt, sa k ap te fèt deja, sa k ap fèt jodi a, yo pa kontinye fèt. Fenomèn rechèche kriminèl anti-gang ki antame nan peyi a sou non Bwa Kale plonje rasin li dabò nan iresponsabilite Leta kote pouvwa egzekitif la ap patoje nan kòripsyon, minis enteryè ak minis lajistis enplike nan kidnaping ak alimante gang ame. Popilasyon an twouve se yon sèl isi, yon outraj kont inisyasyon sa a. Answit, demann gouvènman an fè la a ki genyen nan tèt li Doktè Ariel Henry, Ariel Henry, hein? bò kote kominote entènasyonal la, jou ki te 6 oktòb 2022 an, nan kad yon entèvansyon militè wobis. Yon entèvansyon anpil sektè te kalifye kòm zak kriminèl ak trayizon kont peyi a. Kote popilasyon an li menm te twouve se te nan betiz ak nan farin ni pouvwa a ak kominote entènasyonal la, espesyalman Etazini ak Kanada, Lafrans, ap pase pèp ayisyen an. Se nan sousi sa a popilasyon an di, adye, se mèt kò ki veye kò, en. Anfen, gang ame yo ki anklave e okipe tout zòn estratejik peyi a ki lye ak kominikasyon entèdepatemantal peyi a, kidnaping, masak, vyòl, vòl ki rann popilasyon an pa ka respire chak jou pi plis. Yon popilasyon ki toufe sosyalman, ekonomikman. Pou ajoute, aprè deklarasyon minis jistis ak sekirite piblik la, madam Emile Prophète, tris wi medam e mesye. Tris wi. On minis jistis ak sekirite. Men sa l deklare. Anpil zòn nan peyi a se teritwa pèdi. Sa gentan di nou ke pa genyen moun k ap dirije peyi a. Kidonk, popilasyon an konprann tout bon vre. Se li ki pou defann tèt li ak pran responsabilite l nan yon fason oubyen yon lòt. Èske lè yon peyi serye, yon peyi demokratik, sa ta dwe rive, se popilasyon k ap bay tèt li jistis? Men si se pa sa, e pa t sa nou te, an verite, m panse ke ou menm k ap gade m jodi a, se pa sa nou te swete. An efè, nou panse ke nan pwochèn ane k ap vini yo, n ap swete ke nou ka gen dirijan pou ke pèp la kapab konprann ke li pa ka fè tèt li jistis. Eben, Leta ap bay jistis. Ann di pito, se pa fòt pouvwa an plas la ki trennen peyi a nan sitiyasyon sila kont popilasyon an, sila ki kite kay yo, sila ki pèdi fanmi yo. Jodi a, kesyon nou dwe poze, kòman n ap fè pou nou retounen nan sitiyasyon sila? Kòman nou pral reyòganize sosyete a? Se jan de kesyon sa yo. Nou tonbe nan sitiyasyon sa a, kisa k fè n tonbe ladan l? Konprann kòman nou pral òganize nou pou n pa retounen nan jan de sitiyasyon sa yo. Etanke sitwayen, etanke Ayisyen avize, nou gen yon responsabilite moral e politik pou nou chanje lòd dè choz. An nou pa koute jodi a se pasyon ak santiman ki kondwi nou, men se larezon, se le bon sans. Se vre ke jodi a la fami Crible, la fami Fabre ap soufri di fèt absans de Richecard Crible. Anpil moun ki konn se Richecard Crible, anpil moun konnen l sou Ricardo. Nou pa ta janm renmen swete yon lòt fanmi nan Tigwav fè eksperyans sa a. Yon jèn gason de 34 ans, laissant derrière une jeune demoiselle de 10 ans, fèk tounen 11, fèk gen 11 ans aprè lanmò papa l. Sa li tris. Anderson Jerry Leconte e konplis sou yo. Anderson, sonje, lè manman w te mouri a laj li te mouri an, ou te kriye anpil. Byen ke manman w te trè aje. Men kòman w santi w jodi a pou fè anpil fanmi ap kriye? Ap kriye, ou kon ti demwazèl ki pèdi papa l a laj de 11 an. Tout moun ki akonpanye w yo, m panse yo pi kriminèl pase w, byen ke w se yon kriminèl notwa. E ou deklare l klè ke pa gen moun ki ka arete w paske ou tou pwisan e ou pwouve l. Ou deklare l klè devan tout moun ke ou gen kouzen w, fanmi w k ap dirije DCPJ. Pa gen moun ki ka arete w a Petit Goâve e ou pwouve l klè. Mwen rete kwè nan lajistis ayisyèn, to ou ta, Anderson Jerry Leconte ap retwouve l dèyè ba pou l reponn a kesyon de tout moun ke tout krim li fè Tigwav. M pwofite okazyon sa pou m di Limongi Jean mèsi d'avoir choisi Jerry Leconte comme criminel notoire pour tuer les jeunes. Li akize kòm vòl, men li pa ka akize Ricardo, Richecad Crib kòm volè. Men li fizye l kanmenm, c'était une planification. Ce n'était pas un crime isolé, c'était bien planifié pour assassiner Richecad Crib. Jodi a l fè 4 mwa depi li tiye l. Ou menm ki an Petit Goâve, ki nan peyi a, an nou fè tout sa nou dwe fè pou n asire n ke jan de ka sa pa rive nou, paske nou menm nou afekte e nou konprann doulè la. Ou menm ki avoka, ou konnen dwa w se defann les veuves et les orphelins. Est-il vrai? Est-il vrai? Comment sentez-vous, étant que juge, étant qu'avocat, kan anpil manman ak papa ap kriye, ou menm ki pastè, prèt, ou menm ki nan òganizasyon ki di ke ou se òganizasyon krim sa yo ou pa denonse yo, comment sentez-vous? Vous devez être un ami de la justice. Men malerezman, ou pèdi misyon w. Moun ap kriye, pastè pa ka denonse sa, pa denonse sa, prèt pa denonse sa, òganizasyon pa denonse sa. Les organisations de femmes, la mère de Richecad Crib, li osi son veuve. Kote nou? Li plere, li pa wè nou, nou pa denonse anyen. C'est son tour kote li pèdi premye pitit li. M panse ke nou ta dwe reflechi si te nou menm. Anpil papa, tankou frè m, mon petit frère, ki pèdi papa, ki pèdi pitit li, premye pitit li. Kòman n santi n? Lè n ap sipòte yon kriminèl kòm Anderson Jerry Leconte. Ann imajine si se te ou menm. Kòman w t ap santi w? Jodi a nou rete kwè ke lajistis ayisyèn, la justice de Petit Goâve doit assumer ses responsabilités. Se rezon sa, je fais appel avec DCPJ et CSPJ pou ke yo asire nou, jan m ap kriye jodi a, pa gon lòt tonton ki kriye konsa. Jerry Leconte lakay li wi mezanmi. Yè se te fèt li wi. Baryè lakay li cha, li chanje baryè lakay li, l ap pran plezi l wi. Pandan ke mwen menm, a tout fanmi m, a tout zanmi nou, se dlo nan zye. Comment sentez-vous? Èske n ap ret tann se mwen k pou fè tèt mwen jistis? oubyen se lafanmi Krib ki fè tèt nou jistis. Nou rete kwè nan lajistis. Nou pa ka al fè vyolans. Nou rete kwè ke lajistis ap fè travay li. Paske si se lajistis, wè, li elve yon nasyon. Li di lajistis elève une nation. Est-ce vrai? M panse tout nèg ki nan jistis yo se des avocats qui devient des commissaires, des juges. E kisa l di? Puisque moi, je ne suis pas un avocat. Li di les avocats, yo se défenseurs des veuves et les orphelins. Pourtant, nous, en Haïti, c'est le contraire. E m vle ke tèmine pou m di tout moun ki te sipòte nou, ki kontinye sipòte nou. Mèsi anpil. N ap kontinye batay. N ap kontinye batay pou ke Ricardo e lòt fanmi Jerry Leconte ak akolit yo tiye Tigwav yo jwenn jistis. Ou wè le barreau de Petit Goâve? Nou gen moun ki nan barreau de Petit Goâve k ap sipòte, ki ansyen batonye de Petit Goâve, k ap sipòte Jerry Leconte, hein? Anpil machin disponib. Nou konnen yo. Comment sentez-vous? Comment sentez-vous? Sipòte, kache un criminel notoire comme Jerry Leconte. Jerry Leconte était un kidnappeur, vous le savez tous. Et c'est la raison pour laquelle la justice, la police a pu rejeter Jerry Leconte. C'est la raison pour laquelle la police haïtienne a pu rejeter Jerry Leconte. Et vous le connaissez tous. Et puis vous, paske poutèt biznis nou, poutèt nou bezwen ale depite, senatè, majistra, e nou sipòte l. Kite m di l pou tout enfòmasyon nou, se machin yon kandida pou la mairie de Petit-Goâve ki a l'intention d'aller candidat pou depite, se machin sa, yon Nissan Pathfinder, Jerry Leconte te itilize pou l al tiye neve m nan. E se moun sa yo nou vle vin met depite, ki vle vin depite ou majistra. Antouka, mwen swete ke popilasyon an pran nòt. Mwen swete ke Ayiti, enben, chanje, e pou l chanje, se la responsabilité de tout un chacun. C'est notre responsabilité pou nou fòme yon nasyon. Une nation qui basée sur la justice, qui basée sur nationalisme et équité, citoyenneté. Se sa ke mwen swete, m panse ke ou menm tou, ou dwe swete sa. Tout jenn gason, jenn fanm vle kite peyi a, paske peyi a pa ofri yo anyen, yo pè. Nou swete ke nou gen moun ki asime responsabilite yo pou jenn fanm, jenn gason, yo ka santi yo fyè d'être haïtien. Yo pa oblije kite peyi a, men yo ka viv lan peyi yo. Mèsi anpil pou tan nou. Espere ke m pa deranje nou. M espere ke tout sa mwen di la yo, nou sèvi avèk yo e pou nou kapab fè, pou nou kapab fòme yon nasyon, yon nasyon ki baze sur la justice sociale. Pou ke un jeune homme, un jeune garçon kapab viv an sekirite. Ke Dye kapab beni Ayiti, kap beni Petit Goâve, e beni chak moun, e chak fanmi an patikilye. Mèsi anpil. Que Dieu vous bénisse tous.